Videyo sa fè m tris, li fè m kriye. M pa anvi fè w kriye non. Men videyo sa gon pakèt bagay ki kache ladan l. Li pral fè w konprann kòman vrèman kesyon ensekirite nan peyi Dayiti, kisa ki makònen ansanm avè l. Sitwayen sa a, li jire ke l ap touye prezidan Jovenel Moïse kanmenm. Li eksplike poukisa e kòman. Ann tande. Se palè nasyonal pou n ateri. Depi n ateri palè nasyonal tout bagay fini yon fwa. Se pete kout bal anndan palè nasyonal tout bagay fini. Oswa n touye Jovenel anndan palè a. Se rèv nou touye misye. E pa opozisyon k ap di m touye misye a. Paske n nève. Tande byen wi. Se pa opozisyon k ap fè l touye misye. Men l di l leve depi maten l pa manje. E jèn gason sa a, se sur ke l gen plis ke 30 an pase. Li gen madanm, li gen pitit. Paske m leve m pa manje, menm depi maten m leve e pa djòlè m ap fè, e pa manti m ap fè mesye. Ke syèl la tande, m poko konn sa m pral manje e m poko manje. E m ka jwenn yon galil. Li poko konn sa l pral manje e l poko manje. Men sa k enpòtan nan videyo sa a, e l ka jwenn yon galil. Tande wi! Li ka jwenn yon galil. Men ke m goumen a Jovenel fini pou m manje. Oswa m touye Jovenel oswa Jovenel touye m. Èske li k pwodui sistèm nan? Se li k tyoul sistèm nan ke m tiye l. Kounye a m chache pou m manje pou m manje. E sa m t ap senpleman. E m p ap pè tiye l non mwen menm. Paske m mouri deja mwen menm. Sa fè w konprann kisa? Yon galil pi fasil pou jwenn nan peyi Dayiti ke yon plat manje. M poko konn sa m pral manje, m poko manje e m ka jwenn yon galil. Sa w konprann de sa? Yon galil vann pakèt mil dola US, men li sikile pi fasil nan men jèn yo ke yon plat manje k ap vann 15, 20 dola ayisyen. Jèn sa a, daprè ou menm, si l delenkan, se paske l fèt delenkan, oubyen paske tout mizanplas yo fèt, otomatikman li menm li vin sou tè sa a pou l pa pran lòt wout ke wout delenkans lan? Youn nan bagay tou pou n konprann nan videyo sa a, lè w fèk ap gade l ou ka di kèt, mesye sa fou, sa l ap pale la a? Paske l ap pale pou l touye yon prezidan. Men mwen menm lè m gade videyo sa a, m pa tande pawòl misye di l pral touye prezidan paske m konnen se pratikman enposib. Men m gade pati kote l di li grangou l poko manje e l ka jwenn yon galil. Li di sa. E l pa bay manti. Kounye a w konprann ki sa k fè nou gen plis jèn ak zam ke jèn ki ap etidye. Humm. Men youn nan bagay ki enpòtan tou pou n gade nan videyo sa a, se ke nou gen yon popilasyon li menm ki kwè ke prezidan an se solisyon tout bagay la. Nou gen yon popilasyon ki panse ke si lari a bloke devan lakay li a, se prezidan an ki dwe vin debloke l. Nou gen yon popilasyon ki panse ke si vil la sal, se prezidan an. Nou malerezman, edikasyon nou fè nou panse ke tout sa k rive nou se prezidan an. M remake sa an Ayiti, on kidnaping fèt, yo di se prezidan an. On bandi ak zam, yo di se prezidan an. On moun mouri, se prezidan an. Bon, sa k dwòl la, yo gen dwa, yo arete on nèg, li di w se prezidan k voye arete l. Kyèt. Anyway, m te vle fè w konprann nan ki sitiyasyon peyi a li ye. E jèn gason sa a ke m pa konn non l, li rezime pou ou. Nou gon pakèt jèn fanm ak jèn gason ki leve k pa ka manje men k gen zam. Kisa w vle yo fè? Kisa w vle yon jèn gason ki pa gen posiblite pou l achte yon plat manje, men l gen yon zanmi l ki di l monchè, m gen yon galil la, hein. Ou ka gentan imajine konsekans lan. M rele Kesnel Dorlean. M renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.